Zanmanm, m pap ba w konsèy non, men mwen menm, m gen yon seri de moun mwen koute. Si se TT k ap pale, mwen ouvè zòrèy mwen, mwen koute. Lòt nèg yo, e pa tout non, e pa tout. Men se view y ap fè, se view y ap fè, se pa verite, yo pa pran travay la o serye vrèman. Gon lòt nèg m konn tande wi, se Lizaj. Lè m bezwen ri, m koute Lizaj. Ebyen, ann kontinye tande TT k ap ba nou verite. Nan sa ki gen pou wè ak deplwaman fòs miltinasyonal la ann Ayiti, plizyè peyi kòmanse voye twoup yo e nan peyi Jamayik pou al pran fòmasyon ke militè kanadyen yo ap bay. Raple ke deja genyen 70 militè nan fòs lame kanadyen an ki deplwaye vandredi pase a nan Jamayik pou kapab bay fòmasyon avèk militè k ap sòti nan divès peyi nan caricom nan, nan kad preparasyon k ap fèt pou deplwaman fòs miltinasyonal la ann Ayiti. E genyen Beliz ki deja voye twoup li yo nan Jamayik pou al pran fòmasyon anba men twoup kanadyen yo. Gen tou peyi Bahamas ki deja voye yon swasantèn manm nan fòs defans li an pou al pran fòmasyon pou kapab mete yo prè pou deplwaman fòs miltinasyonal la ann Ayiti. Antouka, devan pòt tounen dèyè kay, Ayiti, Ayiti. Lè w fè listwa w ap gade kisa Ayiti reprezante nan je lemond pou jounen jodi a akoz de yon seri de politisyen tèt bòbèch e k ap fè politik wat debi deba deblo pou wè se caricom, yon seri de ti peyi, la Barbade, etsetera, k ap fè Ayiti wè larezon. Kounye a se Bahamas, Belize, ti peyi sa yo k ap voye twoup pou vin met lapè ann Ayiti. Sa fè wont. Sa fè wont. A chak fwa m ap pale de bagay sa yo, m ap tande jan de bagay sa yo, e m santi m vekse. M santi m vekse. M santi m vreman vekse. Kèlkeswa Ayisyen ki gen santiman, w ap gade nan ki nivo Ayiti rive pou wè se caricom k ap fè sa, k ap fè sa, ou pa ka pa vekse. Men domaj, politisyen nou yo, nèg k ap fè politik ann Ayiti yo, yo pa wè sa. Dayè nou wè menm yon dokiman pou yo ta jis bay manm gouvènman Ariel Henry a, e pou tèlman yo montre w kòmsi se yon pwoblèm yo gen ansanm avèk Ayisyen parèy yo, olye pou yo remèt manm gouvènman Ariel Henry a dokiman, yo prefere voye l bay caricom pou caricom voye l bay Ariel Henry. Koze, antouka. Samdi 30 mas la, nou sonje m te fè yon videyo ba nou nouvèl ke Kanada te voye 70 militè pou antrene Bahameyen, Jamayiken avèk Belizyen pou al ede Ayiti. Ou konnen, TT p ap ba w manti. Se sa k fè mwen menm, moun m konnen ki pran travay jounalis lan avèk kè, se yo menm mwen swiv e se yo menm tou mwen sipòte. Si n ap koute TT, mwen menm m avèk nou. Ann koute TT mezanmi. Verite a l ap ba ou l, li pa fè nouvèl. Se nouvèl li bay. An nou koute. Salvadò, ki depi sou prezidans Nayib Bukele ap pran yon ekstansyon fenomenal akòz lit k ap mennen kont gang yo, ki vin kòz peyi an vreman stab e sekirite rèd rèd rèd. Sa ki vin lakòz anpil gwo envestisè ap fè Salvadò je dou. Bukele ki konprann sa deside louvri pòt pou moun ki gen bagay nan men yo, moun ki gen patrimwàn ki evalye a plizyè milyon vwa milya menm vin envesti. Nan yon premye tan, li te fè Bitcoin vini monè legal nan peyi sila. Enben, dènye tan sa yo, Bukele ale pi lwen pou l te pèmèt moun ki rich yo jwenn nasyonalite salvadoryèn depi w envesti yon milyon dola an Bitcoin. Enben, dènye aksyon l poze la, li anonse ke li pral bay 5000 paspò gratis ti cheri. Men atansyon, gratis la gen kondisyon. Toudabò, nou ka wè li tou di 5000 paspò gratis la, li ekivalan a 5 milya dola paske nòmalman pou yon moun gen paspò a aprè dènye desizyon ki te pran yo, fòk li te debouse yon milyon dola an Bitcoin. Ebyen Bukele ki estime ke peyi l la pap sèlman bezwen moun ki rich, l ap bezwen sèvo tou, deside ouvri pòt ak de sitwayen pwofesyonèl ki vrèman kalifye, ke l te nan domèn syantifik, enjenyè, medsin, atis, filozòf, depi w gen kapasite sa yo w ap elijib. Non sèlman kategori moun sèvo sa yo ap jwenn paspò gratis, y ap benefisye full stati, ki vle di y ap ka vote san pwoblèm. Dotranplis, yo p ap peye okenn taks pou travèse ak tout bataklanm yo Salvadò. Keseswa ekipman, lojisyèl, etc. Pwopriyete entelektyèl, ou pa gon goud w ap peye pou sa. Antouka, èske nou wè kòman moun ap fè peyi, kòman yo jere sa? Kote moun ap fè peyi, kòman yo jere sa? Donk, pa etonan ke gen anpil ti jèn ayisyen ki konpetan la ke peyi a pral pèdi. Byen ke prezidan Salvadò la anonse gen plis detay k ap gen pou vini. N ap swiv. An palan de Salvadò, gwo rimè ap sikile kòmkwa peyi sila ta deja gen twoup militè ki pare nan peyi Mali pou entèvni an Ayiti nan kad misyon fòs MSS la. Salvadò ta deja gen elikoptè, pilòt ak lòt manm lame li ki deja nan peyi Mali nan kad misyon Nasyonzini e pou lapè nan Sant Afrik. Menm twoup sa yo ta an mezi pou deplwaye an Ayiti si posib. Sepandan, se yon grenn medya ki pote non Info Defensa ki pale de sa, malgre verifikasyon ke nou fè, e nou pa jwenn okenn kote vis prezidan Salvadò la te fè yon tèl deklarasyon sou baz sa, nou ka diw ke se poko vreman konfime enfòmasyon sila. Pa bò lakay pa nou an Ayiti, nou konnen nouvèl la ki t ap kleyonnen pandan jounen samdi 6 avril 2024 la, se te yon kesyon vòl gratis pou moun ki kalifye nan Biden yo, sa ki te fè yon pakèt moun al anpile nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen an, enben daprè enfòmasyon ke ajan enterimè Kap Ayisyen an, mesye Patrick Almonor, e li fè konnen ke pat gen okenn vòl gratis jan anpil moun tap di a e pou kesyon moun ki nan Biden, men sepandan te genyen 2 vòl pou resòtisan ameriken yo retounen lakay yo, men resòtisan ameriken sa yo si yo te genyen e minè ke yo te ranpli pou yo nan Biden ki te tou gen otorizasyon yo, yo tap ka vwayaje ansanm avèk yo. Antouka, ann al tande e ajan enterimè la pou plis detay. M sot pale avèk direktè AAN nan la, misye di m sa k genyen sè ke avyon an lè li vini, avyon yo konnen se resòtisan ameriken yo vin chèche. Mentnan lè yo vin chèche resòtisan yo, sa ka rive on moun ki on sitwayen ameriken k ap monte, ki ka vini avèk on moun, on timoun minè ki deja nan Biden, nan pwogram nan, ki gen otorizasyon, li tou monte avè l. Lè avyon an di ke gen 3 vòl ki fèt jodi a, gen 2 ki rete pou fèt, e Sunrise gon vòl ankò, epi gen. Zanman m, kwè m si w vle. Gen on pakèt moun ki sou entènèt la, se view y ap fè. Alò, m ta konseye w koute moun k ap ba w verite, abòne w a moun k ap ba w verite paske l ap enfòme w pou konn ki desizyon pou w pran, pou w pa pot tèt ou pèdi lajan w, pèdi tan w nan desizyon ki pa itil anyen. Ebyen zanmi m, se ti nouvèl sa mwen pran sou medya a epi mwen te pote l pou ou, pou w konn ki moun pou w vote, ki moun pou w koute. L ap bon pou ou. E Repiblik Dominiken te fon on politik konsa tou, on lè pou yo te fè anpil Ewopeyen antre nan Repiblik Dominiken pou vin envesti. Alò, si Ayiti ap pran leson, si e pa bagay sal y ap regle, pou yo fon politik konsa tou pou ramne krèm peyi a tounen on lè ki pa twò lontan. Ebyen, a la pwochèn m ap vin sou nou ankò. Abòne, bay like si nou renmen sa ki verite. Mèsi.